Ke se Sendomeng m abite, m pa abite Pòdepè. Kisa? Kisa? M pa konnen. M pa t vin deranje pèsonn Pòdepè. M vin la, m fè yon travay kote ke m te satisfè tout yon popilasyon. Kote ke m te satisfè tout yon popilasyon. Kisa? Mwen byen kontan se konsa ke yo mande m pou m kite dwàn nan pandan ke direktè kowòdinasyon an rele m di m m pa gen kòmann dwàn Pòdepè ankò rantre Pòtoprens lendi maten nan direksyon jeneral. Kisa? Yon lòt vèbal k ap rantre m direksyon jeneral lendi maten. Sèl sa m ap di nou, lè m te vini la, m te ba tout moun prensip, manti m fè? Oh, madam! M te mande tout dwanye pou yo te travay nòmalman, pou yo verifye bwat nòmalman. M te mande tout brigad pou verifye bwat nòmalman. Wi, wi. M te mande tout amatè pou yo kite dwanye yo travay pou mwen silteplè. Se nòmal, se nòmal. M te mande tout asistan direktè tanzantan fon ti pase sou pò a pou mwen silteplè. Wi, wi, wi. Mwen menm antanke direktris, m toujou leve m al verifye tou sou dòk la. Wi. Men jodi a sa direksyon jeneral repwoche m pou l leve m nan, ke m pa travay Pòdepè, m pa chita nan travay mwen, se Sendomeng m abite, sa fè m mal paske mwen menm, menm pou pitit mwen m pa gen tan. Pito yo te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Yo te mèt te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Alò, m ap kite nou. M ap pati avèk le sentiment de travail accompli. Wi. Wi. Wi, nou ka, nou ka. Avec le sentiment de travail accompli. Tout sa m te fè, sa m fè nan Pòdepè, nan 2 mwa kèlke jou a gen moun ki pase 4 an ap Non, sa a rezon, a rezon, a rezon, a rezon. Non, sa a rezon. Madanm a rezon. Se temwayaj popilasyon an, se temwayaj tout dwanye. Wi. E m santi m fyè dèske m te antoure de ekip sa. M pa santi m regrèt paske m ap kite Pòdepè paske pòs, pa gen moun ki etènèl nan pòs. Nan pòs. E depi m vini m te di tout moun, jodi a m vini yon jou m gen pou m ale. Ann kolabore, ede m fè travay la. E tout moun Pòdepè te kontan, yo te apresye m paske yo te di se premye fanm ki vin nan tèt dwàn nan e depi l vini, l vin ak yon chanjman. Li pote chanjman nan tèt dwàn nan. Alò m di nou sa. M pa konnen si yon jou m a tounen ankò,